the block, get it. Sweaty King, yeah. I'm shaking no nation. That's it. Nan zòn nan, fanm yo poste, y ap tann blòdè pase si w panse w pral sou koze. Monchè w pap ka kase si w panse w pral fè tèt cho, volkan ap mete w cho. Si w panse w pral awoyo, ou deja pran nan cho. Nan zòn nan, fanm yo poste, y ap tann blòdè pase si w panse w pral sou koze. Monchè w pap ka kase si w panse w pral fè tèt cho, volkan ap mete w Gade, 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 gad tout fanm ki poste, k ap veye m pou kontize m, aprè sa pou m al kase. Pandan se tan lè m veye m pase, sou fason m pa riposte. Medam so se alèlè, e m konnen m son bèchèlè, sitou lè m nan dènye lè. Fanm sa yo pa gen valè, sitou lè m ap fè malè. Stil mwen, fè tout fanm renmen m, se sa k fè reyalite pa kache. Tout lasent jounen y ap pale de mwen, pale de mwen, m degoutan. Nan zòn nan, fanm yo poste depi m antre yo pwofite paske mwen menm pa vin koze, antre m antre se pou m kase. Se Black KM ki pi danje, mon gonmen se li k mèt koze. Solisyon son papa chacha, Jackson Love si l pa poste la, degoutan se li k pi poze depi l prè yo se deranje paske nou menm nou pa vin jwe e nou gen chanm ki tou danble, menm lòt nèg ki sot lòt kote ki vin nan zòn nan vle koze, se pa nou menm pou yo pase paske se nou ki dirije. Black Line. Pilex. Nèg pa rele, gade w ap pase sou mwen la maten an la, ou pa ka rele m menm. Sa k gen menm? Yeah, baby, m ap pale. Yeah, nou poze la. Yeah, m ap Ou pa nèt, papa. E se lanmou fou, blòdè. Non, monchè, blo, tòg pa damou, monchè, ou konnen menm. Tòg pa damou. Fè n jwenn yon ti piti la, l ap jere menm. Tòg pa damou, gade. Bon, sa w ap fè la, papa, menm? Epi la, poze m la, menm. Sa m fè, papa? Poze m la, menm, papa. M ap pran ti van. Gad moun k ap pase. Wi, moun k ap pase, w ap gade moun, ou pa tankou mwen. Si w te tankou m, t ap gon moun w ap vire. Pa ta gon moun nan menm menm. A monchè, bon, w ap vire. Bon, m di w wè kounya. Epi tou, bay nèg ti powèm, bay ti bagay powèm, mwen, m pa so jere. Wè kounya, baz. Medam yo pa nan bagay powèm ankò, frè. Bay tòg yo, nou ki veye sou sa k gen la, papa, menm. M anvi fè l avè w, n vire non. Bay yo konsa yo fèt kounya etou. A, mesye, e pa tout moun non nou ka fè mache avèk prensip sa. Baz, ban m yon fanm nan sida dja la, baz. Pou al rive sou li nan ti bagay, ti powèm bwès w ap ban m. Ay, mwen, m gen fanm papa, ou rive sou li, bagay jeran bèl la, men l ap bon anlè l, papa, pran moun non. Kouz, kòman w ye cheri, ou anfòm? Mwen trè byen wi. A, ou konnen, nou la nan menm may. M pa twò rayi peyi a non. Ki bò sa a? Pa enterese m, paske se yon bann mawozo m wè bò isi a, yo poko rive sou mwen. A, depi lontan ou konnen m renmen bo ti gason. M ap swiv toujou, m poko jwenn. Ebyen oke kouz, m chita sou yon ti plas la, m ap pran yon ti van. Dakò cheri, n ap pale yon lòt fwa. Salye lòt moun yo pou mwen. M renmen wè fanm sa. E si w gen youn, ba l referans mwen. Klè. Sa non, se jan de moun bagay k ap brase. E byen di nan tout règ gen eksepsyon. Bon, m pa di sa w di a l pa reyèl non, men baz li difisil menn. Monchè, ban m yon ti men m leve papa. E kòman w ap fè? Jan m di w la menn, se pa tout fi ou kapab rive sou li avèk metòd sa menn. Gen fi frè ki twò janti menn, se pa bagay cheri an fè l. Alèz. Baz ban m di w a mwen m vann 8 santèm tè deja Miami m pa rich baz. Monchè, se jan m di w la menn. Wè si m yon fanm ayisyèn la m t ap moutre, nou t ap rive sou li, nou t ap pale, ou t ap wè ou t ap tonbe frè. E pa tout moun nou ka rive sou li konsa. Aye shit w ap pale pou mwen ede fanm ayisyèn nan. Eh ti manmi, alo silvouplè. Ti manman nan gen may gen la tou. M pral pou kont mwen. Tande non, ap pase mwen nan zòn nan la, nan zòn nan. Hein? Sa w pa pale bèbè cheri. Mwen pase m nan lekòl avè w. M pull up nan baz mwen nan. Wap di, wap di sa? Madmwazèl, mwen mande w eskiz pou fason zanmi m nan reyaji, dakò? So, m espere ke w ap padone nou. Non pa m se Mayson. Anchante Mayson, se Carola. Oh, Carola. M panse menm jan Jean-Sèl ap fè fèt paske prezans ou bò kote m se yon kado pa fèt. Mèsi. Eskize m wi si m mande w yon bagay. E m twouve non Mayson nan li sonnen byen, li gen yon definisyon kanmenm. Bon, pou m byen di w, Mayson nan li gen de definisyon. Ou kapab di mon fils, ou kapab di mon soleil. Sa depan de kisa w prefere. M t ap pran mon fils la, men èske w ka ban m definisyon an? Bon, mwen menm tou se mon fils la, m renmen lè yo chwazi mon fils la paske m se yon bebe gate depi tanzantan fò m ta fè yon ti tete, ou konprann? Waw, se joli. Carola, m p ap ba w manti, ou gen yon bèl vwa cheri. Mèsi. M ta renmen chak swa avan m dòmi pou m tande bèl ti vwa dous w ap karese zòrèy mwen. Se posib pou m ta gen nimewo telefòn ou? Sa pa deranje non, e fòk mwen di w sa, m vrèman apresye fason w ye. M p ap ba w manti, m pa rete bò isit la twò lontan, men fò m di w, ou epate m anpil. Premyèman, ou se yon bo ti gason, e anplis tou, ou pa nenpòt ki. Mèsi. Non sèlman m kapab ba ou nimewo m, men m ka ofri w kè m tou si w vle. Waw, cheri, m p ap ba w manti, se bèl jan sèl w ap fè kè m. Èske se pa sa?